Cheri, kòman w ye la? Mete sa bò tèt ou. Mwen konprann pwoblèm la menm. Si nou te gen lajan, nou ta prale. E sa n ap fè la? Cheri, tout moun nou travay. Se fè m travay. Mwen se pa menm la, se bon. Ok, m pral chèche yon travay. Yon travay se ki travay ou pral chèche? Ou pa fè yon depo, yon job. Tankou ki sa m ka fè? Pa egzanp, ou ka travay nan biwo. Plizyè lòt djòb tou cheri, ou ka ouvè laptop ou oubyen fè nenpòt rezime a, sa chèche. Ok, genlè se sa m pral fè paske ou pa ka la malad, fò n al lopital. Se la pou cheri. Ouvè laptop ou oubyen chache nan konpitè a deja. Ok, m pral fè sa kounya. Hello? Hey, what's up? M byen, wi, ou menm? Ah, ou konnen. Poze. Kòman mariw ye? Ah, li la, m wè l malad la, wi. Li malad, but mwen pa gen kòb pou l al lopital. Oh, sa l genyen? Li gen fyèv, ou konnen, m pa doktè, m pa konnen sa l gen, sèl fyèv la m konnen. An palan de sa, m bezwen ti djòb. M gon patnè m, like, misye se direktè yon travay li bay sa yo. So, misye konn ap bay m djòb, bay stuff like that, ou konnen, bay. M kwè misye ka ede m. So, ou prale kote misye, then m pa konnen, ou konprann. So, misye ka ede w bagay sa yo. Bon, nou prale kote misye, pale a misye, di misye ke w mete aplikasyon online deja, bagay sa yo, and gade pou wè si w ka jwenn djòb la. Mèsi wi. Ok, ok, cheri. Sa gen mari w. Ok, sa bon. Bye. Alright. Alo? Se kiyès ou te bezwen? M ka pale avèk mesye Johnley silvouplè? Wi, se li menm wi. Se kiyès ki voye w? Mesye JLJ ki voye m wi. Peze 615, epi pòt la ap ouvè. Ok. Ah, e ou menm ki t ap tann mwen an? Wi, ou se mesye Johnley? Yeah, yeah. Yeah, yon aplikasyon m fin fè online, Mister. M gade aplikasyon an. Mesye JLJ te di m adrès la, m vin kote w. Nou prèske pa bezwen sa yo, m wè la. Al lekòl, pase nan kolèj. Sa yo pa tèlman enpòtan pou mwen. Se. E kisa ki enpòtan? Bèl sa m ap gade a la cheri, se yon rezime li ye. Nou ka regle yon bagay de twa wè sa m di la. Ki rezime w ap di m la? Se yon djòb yo voye m vin fè la, m pa ka fè anyen pou ou. Sa w pale de li an m pa konnen. Kòman ou pa konnen sa cheri la men ou pa nan mond lan, si w pa konnen sa, ou ka ban m ti bagay. Ti bagay, kòman fè m papa? Ti bagay, yon ti moso dèyè zèl manje. Tickets, good luck. Let's see how you did. First number down tonight, 32. And right after that, we have 16. Here's Tom Graham from St. Louis, Missouri. Tom won $70 million playing Powerball. Next number down is 19. That's followed by 57. 32. We're gonna wind up for you tonight with the number 34. All right, now for your winning 32. Powerball number, it is 13. Nou genyen, nou genyen, nou genyen, nou genyen! Cheri, men chita, ou fè twòp bri, ou fè twòp bri. Gade, nou sot genyen bòlèt la la, fò n chèche kòb la. Ki bòlèt? 949 milyon dola nou sot fè la. Men sot gade la, yo di nou genyen, fò n chèche. On bliye si w malad, ok, ok. Ban m di w. Ou pa malad, ok? Ann ale, ann ale, ann ale. Manti. Ann al chèche lajan, ann al chèche lajan. Mwen al chèche lajan, nou pral lopital. Ann ale, ann ale. Nou gen lajan kounye a, ou pa bezwen konsa, ann ale. Wi. Se mizik ki chwazi. Sa k ap fèt la, piti? Mesye, gade jan so pa nou fre, mesye. Klere, wi. Men sa tche. Sa k ba w la? Nan mizè, papa. Chita, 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 pa gen pwoblèm. Kòman ye sa nan bay leta? Djòb sa w ap pale, yo, lontan sa menm, m ap pase mizè, man. Yo revoke m nan djòb sa lontan wi, man. Kòman yo revoke w nan djòb la? Bon, pa fè anyen epi yo revoke w nan djòb sa? Yo revoke m, man. Yo di m rive nan travay la twò an reta, twò bagay. Bon, se ok. Antanke yo mete w manadjè, ou ta sipoze gen kòb labank. Enben, sa m ap di w la, man. M gaspiye tout nan bouzen, man. Mwen m ap mete w alèz, gason pou gason. Jan ti gason renmen, jan ti gason renmen, w ap gaspiye kòb nan bouzen, man. Ou konnen, fò jwi lavi w, man. Ok, konbyen kòb ou bezwen? 2000 dola m bezwen la. Ok, m ap fè w kado 2000 dola. E pa se patnè m ou ye menm. Pa bezwen fè m kado. M bon pou sa, m ap remèt ou l menm. Yo, Bondye, yo, si Bondye ba w, ou sipoze ba w lòt moun ki pa gen. Èske w konprann? Ah, m konprann, m konprann. So, m ap just fè w kado 2000 dola, e patnè m ou ye, zanmi m ou ye tou. So, menm lè ou te gen lajan m pa t ka wè w, so, se sa tou k te ba w. Bondye ban m. Èske w konprann bagay yo? Ah, monchè, si, pito m te menm jan avè w lè m te gen lajan. M ap rele madanm mwen. Cheri! Me. M ba l silvouplè. Si w pa janm. Coming. Ok, pa gen pwoblèm. Ou non, pa bezwen enkyete w man. Bondye ki bay. What's up, baby? Poze. Se Bondye ki bay man. M oblije patnè m ou ye, ou pa bezwen enkyete w zanmi. E li k madanm ou an man? Ah, ya, se madanm mwen. Sa se Woodmana, sa se Woodmana, sa se Johnson. So, jan m di. M konnen wi. Se sa w fè la? Kòman? Kòman w konnen? Sa k pase menm? M te wè l yon kote, m te wè l yon kote. M t al chèche djòb nan men l, li te bezwen kouche m, li te Ah, ou pa bezwen ap pale tout jiske la, cheri. Ou pa bezwen ap pale jiske la. Yo, sa se madanm mwen wi, Zo. Madanm ou menm? Ya, e madanm mwen. Se li menm ki madanm ou? Ou di m se madanm ou sa ye? Ah, bon, ou konnen, bon, ou konnen, bon m di w, bon m esplike w. Sezi. Lè m te malad, m te li te gen a djòb, men. So mwen t ap esplike m se, mwen, se li t ap esplike m yon bagay konsa, so m te Ou mèt kòmanse leve ale. Yo te fè sa menm. Eskize m pou sa m te fè a. E pa fòt mwen. Ou konnen lè moun gen lajan, lajan fè w panse yon lòt fason. Sa se eskiz ou? Ok, ok, kòm sa Ayisyen ak Ayisyèn nou ye, so Ok, sa l vin fè la cheri? Misye just vin mande w 2000 dola la, so li mande m 2000 dola prete, kòm se Jezi ba nou, n ap fè ba w 2000 dola. Bon, ba l kòb la pou l ale paske m pa vle l anndan kay la la. Yo, y ap just ba w 2000 dola, men patnè, antanke se patnè, si pa egzanp ou te gen, Karma is a bitch. Si pa egzanp ou te gen yon djòb, yon patnè di ap foun moun ba w, ou t ap dakò non? M pa t ap dakò. Se kounye a m ap kalkile a sa m te fè a menm. Ou konnen aprè m fin fè sa menm, m pa dòmi menm non menm. M pa dòmi menm non. Men, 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 men. Lè l ale w a rele m. Li manke, li manke, li manke 100 wi. Li manke 100. Pa fè sa, pa fè sa. Yo, yo just ba w kado 2000 dola, just pa fè sa. E pa, ou se poko gen. Men si li manke 100, fò m di sa. Yo, yo, m ta, yo, yo, men, m ta swete w pa fè, pa fè bagay sa ankò men. Ok men. Ou konnen, ou konnen. Pa fè bagay sa ankò men. 2000 dola sa. Wè 2000 dola sa men, ka, M pral grandi l. M ta swete w pa fè sa ankò men. Fè kòman sa men la. Ah, mèsi. Yo. Bondye ap beni w. Pa fè bagay sa ankò men. Bondye ap beni w. Alò, pa janm konnen men. Gen, se gen patnè men ki t ap tou tire w yon fwa. Konn sa deja. Bon nou pa janm pa gen zam ou menm. Sitou gade Versace. Ale non papa, ale non. Ti chemiz. So, ale non. Lontan se mwen ki te konsa wi. Ale bro, ale, ale. So, m ap lage w deyò, just ale men. Soti, soti, soti. YouTube, pa vre? Yeah, the YouTube channel. So, ciao. Bye.